M pa t panse w te gen tout bagay sa nan chanm ou. Sa k aji m konsa? Baz ou ba l fè l pa nesesite. Ebyen cheri, nou tout fè l pa yon nesesite, mwen menm m toujou nan nesesite a. Imajine w retire 1000 dola voye bay manman w pou yon pwoblèm. E mwen menm? M ap fè pwogrè mwen menm. Vin rete lan chanm sa pitit. Tonnè kraze m pa bezwen di w kòman misye sa sakaje m. Depi kilè w te Kòb sa bebe m tèlman travay di pou li m pa ka kite kòb sa pase nenpòt kijan. Kòb avoka mete m cho, m fè l, men ti sa fò m ka mete l la ankò pou si avoka ta. Bon bebe ou pa fenk di la ou poko fè travay la yo peye w davans? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. Oh. Sa k pase? Sa gen fanm la la cheri. Kòman w antre konsa? Ban m di w yon bagay min. Kounye a la, ou soti pou kraze fwaye m pandansetan ou menm ou vin ap byen pase pa sa. E konsa ou jis panse bagay yo? M bezwen w papa, m bezwen w. Pale avè m non. Mwen demwazèl sa ap gade m, sa w bezwen nan mwen? Ou rekonèt mwen? Men ou trè soumoun. Kounye a w wè m soumoun. Ou nik antre konsa, ou san prensip. E vre? Wi. Men ou pa konnen sa, sa. M pa bezwen konnen. Kounye a la, mari w la soti pou kraze relasyon ou menm ou poze la vin. Antouka, fè tankou w pa wè m la. Misye m bezwen. Degaje m ba l frè m. Ou pale avè m deja. Kraze m la men. Pale avè m. Kisa w ap jere konsa menm? Kisa w di Janely? Kounye a la, ou soti pou kraze relasyon m, pandansetan, ou avèk m pa konnen swadizan ti penbèch ou a, nou vin ap byen pase la, pa sa? Mete w deyò la menn, fout ou deyò la. Ou deja antre la deja m pa di w anyen, m ret ap tande w epi tou w ap fè, fout ou deyò la baz. Fè rapid. Mete w pa pè deyò. Deyò! Anvan m soti m ap di w, m ap di w dènye grenn bagay. Desann vwa w pou w tande sa m ap di w la. Ou wè frè m, pou fanm sa mwen avè w, nou gen pou n pa frè ankò pou tèt fanm sa. Sa jan l pa dous. Fout ou deyò la. Epi yon dènye fwa. Fout ou deyò la! Yon dènye fwa m di w sa. Chyen! Wè, sa w fè sa? Cheri, sa k pase? M p ap ka kontinye ankò. Poukisa? Non, m fini. Alon nèg mesye, action. Ay! Ay! Sa k gen la? Rosie. An fimen. Yo. M santi m gen pwoblèm pou tout vi m la menm. Sa gen ankò? E si w konn, wè, bon, mwen poze m kesyon an. Si w mande m kisa m gen, m p ap ka di ki pwoblèm m gen. Bon, pa gen pwoblèm monchè. Baz, lespri m toumante menn. M lakay la, se kòmsi bon nanj mwen pa la baz. Kòman w ka esplike sa w di a? Sa k pase? Sendy menn, depi lè m te di w m fin kraze manzè a menn, se kòmsi m s on lòt moun menn. Se kòmsi gen yon lòt enèji ki antre sou mwen. Ah! Papa, ou ta pale de enèji a papa. Moun sa yo djab yo ye frè. Pa rantre nan moun sa yo frè. Ka movèz espri ki antre sou ou papa. M ka konprann ou. M konn yon moun m ka mennen w lakay li. De kisa w vle pale? Ou pou retire movèz espri a ki sou a menn. Bagay sa yo monchè menn. Se kòmsi m renmen l menn. M santi m renmen manzè anpil. Aah! M santi se, but, ou wè m renmen Cassie anpil, m pa vle pèdi Cassie, m pa vle anyen. M renmen, m santi nan menm dimansyon m renmen manzè tou la. Menm jan m renmen l tou. M renmen Sendy baz. M kouche ak Cassie men. Se li menm ki nan tèt mwen baz. M ap fè sèks la ak Cassie, se Sendy m ap imajine devan m pou m ejakile. Bonswa. Bonswa. Kòman w te di w bezwen mwen? Poukisa w leve m konsa? Serye la? Yeah. Kisa w bezwen menm di m? M te bezwen pou m fè yon ti pale avè w. Pale de kisa? De sa k te pase a, de fason w te pran l lan. Pa gen anyen ki te pase non. M pa renmen lè w ap konpòte w konsa non. Shit, kijan m konpòte m? Ban m di w yon bagay baby. Silvouplè, m pa renmen jounen an. Pale pa manyen m. Ok, èske se poutèt fason w te wè nou nan chanm nan ki fè w Ki fason w te ye? Kòman sa? Ou te jis a mari w, wè sa m di w la. Sa pa ka afekte. Se ou menm, ou menm ki mari m. Sa pa retounen fèt ankò. Ok? Kounya tout afè w se pou m pa p janm. Kale figi m ret nan bouch mwen non. Non, e serye. M pwomèt ou m p ap janm tounen nan yon bagay konsa ansanm avè w. Ou p ap janm tounen? Yeah, se avè w m ap ye kounya. Yo, nou menm fanm, nou toujou gen menm bagay sa. Non, m pwomèt ou sa. Non, m p ap tounen, non, m p ap tounen demen menm kote a. M p ap tounen demen menm kote a. Ou p ap fè sa. E ou m vle w konnen mwen menm. Ou menm? Ou jis pa vle kwè men ou konnen mwen menm. Ou menm? Wi. Ou si ke ou renmen m? Wi, m renmen w anpil. Si ou renmen m tout bon vre, m vle w pwomèt mwen ke w ap ba misye distans li. Wi, m ap fè sa. Bagay la pa senp men. Yo, sa m pa wè kisa m fè nan ka sa men. E m pa wè kòman pou m di manzè sa men. Pou m soti nan tou fè nwa sa. Èske sa w di a tout bon menn? Kòmsi ou santi sa tout bon? Sa pa bezwen fè w fimen tou menn. Brother, se sa k pou mete may nan tèt mwen menn. Se sa k pou met may nan tèt mwen. Sa mwen m te kapab di w la menn, kòm ou te gentan jere yon may deja menn pou te rankontre ansanm avè l, pou te fè sa k te pase a, ou konprann? M gen lenpresyon e Bondye k pini m wi menn pou sa m fè a baz. Non e pa vre monchè. E pa yon pwoblèm tou non menn si w renmen l menn. Ka gen de moun menn, sa pa anyen non menn. Ka ou renmen l, ka toujou gen madanm ou la kase menn epi ou gen Sendy la menn. Santiman w menn. Dayè Cassie gentan fè yon bagay kòmsi m mèt di Cassie ap koupab nan santiman w al gen pou Sendy menn. Sa pa tèlman yon pwoblèm non bro. Sa m te kapab di w menn, fè yon jan pou kontakte l ankò menn, wè avè l, pale avè l, fè l santi ke w renmen l tout bon epi bwa kale. Sa, manman. Yo, yon konfimasyon m te bezwen. Dout la nan tèt mwen, m santi se pi gwo erè m t ap fè si m fè sa. Men w vin kale je m. Jere m monchè. Wè la, m pral tou jere sa. M ba l, m ba l, ban m pran yon. Ap pase ba ou, mwen lage. Men pa gen pwoblèm non frè m. Ban m di w yon bagay. E sa m ap di w la m vle w mete l nan tèt ou. Ou konnen si m ta kwaze w a misye ankò m ap tiye w? Non, m p ap fè sa, m pwomèt ou. Shit. Ou si nan sa w di a? Wi msye, m pwomèt ou m p ap fè sa ankò, se avè w m ap ye sèl. M p ap janm tounen nan pozisyon m te ye, m te ye ansanm avèk ti fanm ankò. M p ap janm fè sa ankò. Ou konnen m renmen w anpil. Wi, m konnen. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm ret kanpe la depi talè a. Se pa fòt mwen non. M te tèlman enpasyan pou m wè w. But, m pa konprann but se kòmsi lanati aji sou mwen epi l fè bagay yo d'une manière automatique. M pa konprann kòman m resanti m pou ou malgre ou konnen m gen madanm mwen. M pa konnen, just ou just kraze sa. M just ap panse avè w tout tan. Madanm mwen met bò kote m nan, se ou ki nan may mwen. M pa wè kòman m te ka defini sa. M te vle pataje sa avè w. Petèt ou te ka ban m yon ide de li pou m konprann li plis. M te ka pataje kèk ide ansanm avèk ou wi, men m manke konprann, m manke wè m nan istwa ke w ap rakonte m nan. Sandy, istwa ke m ap rakonte w la, deja se ou k prensipal ladan l, se ou k sant lan. M di w sa deja. M pa konprann mwen nan moman an, ou just kraze sèvo m. Ou nan may mwen tout tan, tout tan. Mwen kraze sèvo w. Aprè de twa kraze sa ke w jwenn kòm bagay pou di m, mwen kraze sèvo w. Se yon sèl kraze, m poko nan menm de ni twa. Se yon sèl kraze, depi lè m fin pran grenn kraze sa ou tou mindset mwen frèt. So, m pa vle fè bagay la fòse ankò. Malgre nou rete de kraze, m pa vle fè l pa fòse. M vle pou fè l avèk volonte w. Ou vle, m vle, epi nou fè sa nou gen pou fè. Ok. Tout bagay. M vle di w Sendy kèt, m renmen w, m renmen w, m santi m renmen w. Kòman pou m eksplike w li ankò, hein? Men m pa di w anyen, pou ki rezon w ap goumen avèk kò w, m pa di w anyen. M la pou m tande w. Kisa w vle m di w? Ou vle m di w yes ke m asèpte pandansetan mwen konnen ke w gen moun ou? M pa kwè sa enposib non. Paske w konnen l te gen moun li tou li menm. Bon, sa pral depan. Paske, si ke mwen konnen li t ap alèz ansanm avèk moun li an, e a mwen ki t al chèche madanm ou, e madanm ou ki te vin jwenn mwen. Baby, please, m vle w konprann sa ke m ap di w la. Non m se Cindy, se pa baby. Sandy, ou toumante lespri m nan moman an. Ok. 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 Di m yon bagay pou kè m kontan. Retire m nan lonb m ye a. Mete m nan klète, Sandy. M pa wè avèk ki fòs non pou m te vin di w sa la. Men m fè pi gwo efò a. Lesansyèl la, but m fè l. Mwen menm tou, ou pa wè efò pa m nan, m fè efò pou m tande w, m poze m. E konsa w te jwenn Sendy, ou te jwenn avan an? Ok. Sèlman sa ke m di w lan, antre nou de. Dakò? Ok. Mèsi. Ou ale? M pa vle di m anyen, m pa oblije. M ale. M ale. M ap tann ou. M ap rele w. Toujou nan telefòn? Menm si moun pa travay nan call center. Mwen yon bagay pou m fè. Yon bagay pou m di w. Yon ti bebe. Pou m ka pale avè w. Non. Mwen janm pa gen bagay pou di. Ey! Bon m ap pale avè w tab ti kote w prale. Sa w genyen? Sa k ap pran la? Yo, sa k ap pase w konsa? E ou menm, sa k ap pase w tou? M pa konprann konpòtman w ap vin afiche avè m la konsa. De ki konpòtman w vle pale menm? Jan w ye avè m nan, m wè w parèt sou mwen, m ap pale avè w, ou pa reponn, m rele w, ou pa pran telefòn ou, ou pa rantre lakay mwen ankò. Sa k pase? Kisa w te gentan gen la? Wi, m serye. Oh, ban m di w yon bagay. Se kou menm fi, m vrèman pa konprann pati sa lakay nou. Poukisa? Gade jan m pran san m pran tan m pou m pale avè w. Ou stil avè misye anndan kay la, m pa konnen sa k ap pase. Dèfwa se pa yon vye kas m itilize. M ka fou. Poukisa? Tèlman w ap fè alsiyis men. Oh oh, ou pa t konnen, ou pa t konnen m te gen mari? Sa a deranje w? Ou menm tou ou pa gen mennaj ou tou? Se pwomès yo sa? Ki pwomès sa? M pa t gen okenn pwomès avè w non. Sèlman m te di w konsa gen bagay ki p ap repete ankò, men sa a ou te gentan konnen l ap toujou repete, e mari m li ye. Gen bagay ki p ap repete. Jan m te jwenn w ak misye t ap devore w anndan kay sa la? E ou menm tou li pa t jwenn mwen avè w? Sa w gen la? Sa m gen la? Te kwè nou te fin pale de sa ankò, poukisa w tounen nan sa la ankò? Poukisa w stil ap chak jou ap frape al misye anndan, sa enkyete m dèfwa menm. Se mari m li ye. Se mari w li ye? Ebyen poukisa ou jis dèyè m wap banm pwoblèm? Ret a mari w dat 7 men. Poukisa w tounen nan bagay sa? Ou wè la nou gen pou n ap fè jalouzi la? Poukisa nou pa ka tounen menm jan nou te ye premye fwa ankò? Kijan nou te ye? Ou pa sonje kòman nou te ye? Si m pa sonje, epi ou stil ap frape a misye anndan? Si w vle nou retounen tout bon vre de jan w ap pale, non, sa k fè nou pa retounen? Ou t ap ba misye vag. Ou t ap vin close avè m kounye a menm? Sa m pa ka di w li, m pa ka di w m pral ba l vag pou ou. Dayè ou p ap bay mennaj ou vag pou mwen, ou te di m sa deja. Kounye a la, ou imajine w, yon ti kraze fè mesye an vin tou damou. Paske jan l ap pale ansanm avè m nan la, sa e pa moun ki renmen moun non, sa e damou wi. Mesye an, e kòmsi tèt li gentan ale wi. Depi w wè sa w dous. Hey! E m pa wè kot sa m te fè a la non, ki merite tout lanmou sa yo. Paske yon bagay nou te fè nan prese, yon bagay kote ke m pa t santi anyen. Hey! E Bondye k fè sa wi. Pandan w pa t janm gen santiman pou gason. Mezanmi, e m kwè w bezwen sa tou cheri. Pa bliye m toujou ap di w sa. Se fanm ou ye cheri, ou pa sipoze ap bliye tèt ou. Dèfwa, emosyon ki konn fè yon seri de bagay. Ou wè sa rive w la, gad kijan w vin santi w. Ou santi ke ou gen santiman pou li. Li se chans ou, pa kite l ale. M poko ka wè nan ki bò pou m kanpe. Lè m bò kot Cassie, m santi m alèz. Lè m bò kote l, m santi m alèz. E sa k pi mal nan istwa, se ke l se mennaj Cassie. Ou se mennaj Cassie. Antouka, bagay yo gon jan yo pyeje nan men m. E m pap ka pèdi tou de non. M pap ka pèdi youn nan yo. Sa w kòmanse fè nan ka sa? Bon, m la m ap swiv toujou. Cassie gentan mennaj mwen. Lòt la m ap swiv toujou. De tout fason, Li devwale m santiman l, but mwen m poko devwale l pa m nan. Men m ap swiv toujou. Ebyen, ou gentan konnen sou ki bò m kanpe. M pa t ap janm di w ret ansanm avèk Cassie, paske w se fanm cheri, ou p ap janm ka fonde yon fwaye avèk yon fanm parèy ou. Ok. Men m anndan. Mwen se bagay ki pi chè. Ok, my love. E moun nan k ap rele l la, rele l ba? Ya, mwen fè sa. Non, rele l avan. Bay mari m vag pou ou. Ebyen m kontan sa. Nou still ansanm, ou konn sa ap jan, nou still ansanm, ok? Epi ya. A kiyès ou ye? Avè w. M vrèman pa konprann nou menm fi menn. Poukisa? Kisa m fè w babe? Chak jou wap di m ou wap chanje, wap dis, wap dat. Ou still a misye anndan. Ah nou te fin pale de sa cheri, nou pa pale de sa ankò dakò? Nou pa pale de sa ankò, pito nou ini nou pito. Nou fè twòp diskisyon, bagay sa pa bezwen la ankò. Nou pale de sa twòp, te kwè w te aksepte avè m. M te aksepte men se pa nan fason sa non. Ah baby, ann kite sa.